Mister Flow, sa k pase, bro? Ah, men bagay k rive m la ba eskandal nèt, men. Sa w ye la, men? Mwen a mennaj mwen t ap jwi lavi m san presyon. Pandan m t ap aji san prekosyon. Kounya pwoblèm lavi an ban m gwo presyon. Tout sa k pa touye m sèvi m leson. Skandal, skandal, skandal pete. Skandal, skandal, skandal pete. Mwen ak mennaj mwen nou pa t janm konn sa k rele fache. Nan mwen li te wè avni l, ak li m te ret soude. Nan zòn nan n se yon modèl, sou nou tout moun parye. Konsa ane vin ap pase, nou gen pwojè pou n marye. San sa. E m pa kwè e ti gason koze avè w? Non, poukisa w poze m kesyon sa, manmi? Ah, ou li tèlman plen tèt mwen, m toujou, chak swa m dòmi a yon tèt fè mal depi ti gason antre anndan. Pa kite bagay sa ba w pwoblèm la non. Men ou konnen nan sa l di m nan, li gen yon pa de verite. Ti gason, menm lè l pa koze avè w, li gen pou l koze avè w. Ou bon manti wi. Oh manmi, sa k fè w di sa? M santi sa. Men sa pa yon pwoblèm non, li pa tèlman grav. Pa grav. Konsa m bezwen w di manmi. M la m goumen manmi, menm ke l koze avè m. Ah wi, sa pa anyen. Dayè, m byen apresye. Yo, ou fè m sezi, men. Poukisa, men? E gade m gade m, ou menm ki pral antrave Mike, men. Yo, kòman antrave a, men? Sa w konn nan Pòtoprens, baz, m pa p konn si w wè Pòtoprens. Baz, ou te mèt wè moun nan poze l tankou yon egare, l gen zam tande papa. Ou gentan wè nan bèl pitit li. Sa k pase, kote w ap rive la, men? A, m ap rive pi ba, men. Yo, antoulèka, sèl konsèy m te ka ba w, frè m, ou wè mwen enjoy m ya, e lari a m fè. Ou konprann jan m di w a sèlman, sèl sa m te ka di w, poze w an solo, pou fè de twa jou tande baz. Mwen menm tou m apresye l. E vre, tèt chaje. Men Dadou fè prekosyon tande, paske si mesye sa vin wè bagay sa anndan kay la, li pap bon pou m avè w, pou ni mwen ni ou menm. L ap mete nou toulè de deyò. Ou konprann manmi? Sa vle di gen bagay m ap jere. Dakò manmi? Dakò, m swete sa. Sa m te ka di w, mete w an solo. Pou fè de twa jou pa al fè skandal kay moun yo non baz. Ki bagay skandal sa menm? Ann poze man nou tande. Anben antoulèka frè m kontan wè w wi menm. Anben yon lòt fwa menm. Ki bò w rete menm? M pap ka konn kay ou frè. Ah m pap ka montre w kay la non menm. Paske m deja di w nèg la frajil. Okontrè di m kote w rete pou m ka ba w biye. Yo anben m pa gen pwoblèm menn so m toujou nan zòn nan la menn so m ap gentan fè w konnen menn pou n ba yo jere sa wi papa. Pa al fè skandal kay moun yo non. Ok frè. M pa fou, m pa tap janm kite Papi dekouvri yon bagay konsa. Jan m wè Papi ye la manmi, e m konn kiyès ki Papi. Jenòm nan gen dwa poko konn kiyès ki Papi. Men mwen menm m konn Papi fen fen e byen manmi. Sa m ta di. N ap jere sa. Sa m ta di tou. Men mesye sa tèlman ban m pwoblèm leswa. Men Dadou pa fè m wont. Pa fè m wont sèlman. Pa fè m wont non. M pa fè w wont manmi. M ta swete pou bagay sa pa janm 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 repete anndan. Mister Flow, sa k pase bro? Ah, m gon bagay k rive m la ba eskandal nèt men. Sa w ye la men? Eksplike m. Mwen a mennaj mwen t ap jwi lavi m san presyon. Pandan m t ap aji san prekosyon. Kounya pwoblèm lavi an ban m gwo presyon. Tout sa k pa touye m sèvi m leson. Skandal, skandal, skandal pete, skandal. Angelique, kounye a, ou pa enterese w ankò menm? Ah cheri, se sa m ap pale Dadou la pa gen anyen anndan, m ap rive nan makèt lan pou m vin fè manje. Se pa mwen konsa wi. M sòti, m antre, m vini, m benyen, m chanje, m al lè m al sou m vini, m jwenn nou chita nou de a, gon dyalòg, n ap dyaloge ansanm. Ah cheri, ah, e pa sòti w ap sòti? Alèz. Ann sòti ansanm. M pa tande w non. Ou konnen, m byen, gras a Dye, e ou menm? Anfòm, m konnen n ap gade m, men ou t ap vini isi, ou ta di m, n ap pale tout avan e mwen m antre a depi avan yè, ou menm kilè w vini an? Maten an wi m vini. M pa t panse si m t ap vini se yon ti tan lib mwen gen, m tou pase vini al wè moun yo. Sa w regle menm? Konnen nou tou la, nou tou poze, e ou menm menm? Konnen, m la wi. Ou vin wè moun yo? Wi. Enben ok, sa pase. M ap ekri avè w avan yè, ou pa vle fè m repons, kòmsi ou jis vle inyore m, men poukisa? E ou konnen e ou m renmen. Ou konnen, telefòn mwen pa gen chaj. E sa k fè m pa fè w repons. Ou konnen lè w konn ekri m, m konn fè w repons. Ansanm. Dadou, m ap vini wi. Dakò manmi. Dakò. Ou ka kite Dadou nan kay la pou kò l non. A ben li p ap gen anyen, se la devan m ap rive. Li p ap gen anyen? Non. Ou kite l nan kay la? Dadou, fè responsableman. Men kay la, kraze l pou mwen tande. Enben oke. Dat m ap pale avè w, ou pa janm vle reponn mwen, gad jan w bèl. M ta renmen gen yon bèl fi tankou w men tout jan m pale avè w ou pa janm ka konprann mwen e ou konnen. Skandal pete Mwen ak mennaj mwen nou pat janm konn sa k rele fache Nan mwen li te wè avni l ak li m te ret soude Nan zòn nan n se yon modèl sou nou tout moun parye Konsa ane vin ap pase. M renmen bèl timoun tankou w, m toujou vle pou m ta gen youn nan men m. So depi dat, depi avan w t al Pòtoprens nou te toujou ap pale, toujou ap kotize tout bagay, m te toujou ap kotize w. E rive Pòtoprens nou toujou ap pale. So, ou konprann? So, m vle kòmsi chans m lan pou ban mwen. E sa m renmen avèk manmi m nan wi. Nan kay la e li menm ki plis konprann mwen. Men papi m, humm. Kòm Belo t ap koze avè m, m te di l konsa m ap panse pou li. Swadizan viv tounen w di ou renmen m ou renmen m ou renmen m poukisa w renmen m? Gen plizyè kalite lakay ou ki. Men di m. So, oparavan, ou gen edikasyon lakay ou, ou se yon bèl timoun e pou jan m ap gade w menm ke m ta vle ke se ou ki pou fanm vi m, se avè w ke m ta renmen marye tout bagay paske dat m ap pale avè w men moun pa pran tout Tan sa yo pou yo koze a moun ankò. Lè ou pòtoprens, ou konn tout bagay. Lè moun pa si w wè m fè tout tan sa ap pale avè w, se te mwen mon Dieu si. Antouka, m ap jere papi m wi. M ap jere papi m. Ban m chita petèt li ta sòti deyò a. Sanzatann yon bebe arive vin tonbe Se pat sa k te nan pwojè n tout rèv nou yo vin devye M pat gen ase mwayen pou m okipe l ak yon bebe Yo Belo se mwen k pou di w nan kisa m vin tonbe M oblije kite an pwovens pou m antre Pòtoprens Pou li m pat vle okenn mizè paske pou mwen l t ap Pòtoprens Mistè Flow se patnè m gad on ka. Nou panse renmen fasil konsa? Li pa fasil, li pa fasil cheri men konnen li pa fasil men just fò w toujou gad moun ki renmen w. Dizon ke w ap wè ke se moun ki renmen nou an nou pa tèlman ba yo chans. Vrèman men. So m pa pou plizyè bagay m ap pede di w sa m di w sa twòp. Ok, m pa gen pwoblèm avè w non. Kisa w ap fè? Ki metye w? Bon, ou Pòtoprens ou avè m, ou konnen ke m fini lekòl deja. Prezantman, pa m gen dwa poko gen mwayen pou l tèlman voye m nan fakilte, e sa m vin regle la. Koz m vle pou m nan menm nivo avè w, lè m dayè deja nou tou le. Wi kiyès? Belo. Kounya lap soti nou chita. Ou konsa manmi? A tout sa fini. Mwen ka avèw vre man m pa renmen stil ou paske man m pa renmen moun tèt bay sa. Pa di ke m move moun non cheri. E ou k konn sa men e manman m pa konn sa. E manman m ki fè chwa mwen. M prè pou tou wi. Prè a tou. Al kot paran w, al kot manman w, papa w pou m pale avè yo, pou m di ke m renmen w, ke se ou m vle. E paran m tou, m gentan mete yo alèz, m vin la, m vin pou tout bagay, ni pou ou, ni pou lekòl mwen, ni pou vi m tou. So, m pa konn kòman w ap jere sa, men m kwè ke ou konnen m renmen w. M pa nan kè w non, m pa sonde kè w, sa k pou di m si yon bon lanmou genyen vre. Epi tou, m apèn sot kwaze manman a papa w k ap monte lòt bò a la wi. Wi, y al fè makèt. Ok. Apre sa, ou fè ti rad sa byen anpil wi. Mèsi. Ok. Bon. Apre sa, sa k rete menm, sa w panse sou sa m te pale a? Tankou kisa? Paske m te pale anpil bagay. Sa k pi enpòtan an lavi a? M pa konnen. Ou pral di m ou pa konn kisa m te di? Non. Dadou, konbyen fwa pou m di w m renmen w? Vrè lanmou an, e lè w avè m, w ap konprann vrè lanmou, w ap konnen ki vre ke m gon vrè lanmou pou ou. E pa tankou w ap gade m, w ap jis gade m, w ap mande si m gon vrè lanmou pou ou. But, m panse ou ka konprann mwen. Enben ok, Cliff, m ap panse pou ou. M ap panse pou ou. Konnen ke ou pa rayi m. Ok, m ap panse pou ou. Ey, devine kiyès m sot wè anba a ki gwo vant? Jessica. Jessica, Jessica. Jessica! Pitit pè Lanbicho a? Wi. Sa l genyen menm? Li gwo vant. Men gwosè vant li. Woy. Gwo vant ou di m wi? Wi. M sot wè. Ah, ok, ça va. An palan de sa, m konnen w te pale sou sa avè m sèt, m t al panse sou sa. Epi talè an, manmi vin poze m kesyon, m di anpil bagay. Okontrè, manmi ban m anpil konsèy. Paske pou byen di w, wè, e avèk manmi m plis alèz. M pa konn jan l fè. Men li poko di pou kiyès nan se? Non, li poko di m pou kiyès non. Li poko di m pou kiyès. Antouka, so, m pa gentan pale de sa. So, konnen ou vin isi a, m pa t menm konn si w t ap vini. So, se yon bèl moman pou mwen avè w kòmanse fete moman sa. Nou gen yon ti ba nan bouk la pi ba a, nou prale. Enben ok, n ale non. Whatever sa m ap jere, m toujou mete manmi okouran. Ya, m santi lanmou pi kout vre wi. Trè trè kout. Se papi. Papi jalou anpil. Men manmi m di m konsa, piga m fè l wont. Li di konsa li sispèk ke nou anndan kay la paske l pa konprann jan nou ye, fason nou aji, tou sa. M di l p ap gen anyen. Kòmsi m pa, li di m konsa pou m pa fè l wont. Dadou, ban m di w la cheri. Gade m vin pou bonè, m pa vin pou malè. Ou mèt fè m konfyans a kè w. Se sûr li p ap janm brize do. Senp menm ka baw kèk konsèy ki pa fè. Boo, nan relasyon an kisa w pat fè? Ou pat janm vle travay tout jounen se met prezans bat fè. Kounya skandal pete, jere mawoman. Depi wap viv nan mizè, pa gen. Se kòmsi al renmen ansanm avè w epi aprè ou pa t renmen m vre. Non, kèl ide menm? M pa di w m se yon moun m pa renmen pwofite deja? Paske papi toujou ap pale. Ok Dadou ou mèt just banm chans mwen pu ma prouve ou pat fèt pou lòt moun ke mwen nan mond lanmou. Ou vle m ba w chans lan? Wi baby. Ou vle m ba ou l? Yeah. Se premye moun m ap renmen avè l wi. An premye wi. San ke w pa brize kè m. Jamè. Dakò. Ebyen. Kiyès? Papi.